Tout sa se yon lakòs pa mete nan manje. E kounye a la. Sa son konplèt. Konkrèto, konkrèto. Non, an di konkrè. Hello guys, kòman nou ye tout zanmi m yo? Mwen envite nou pou nou vin abòne avèk Joes Frederic pou nou pa rate ni yon videyo. Okazyon paske mwen te gen 2 ti mesye la, mwen t ap fè kou ansanm avèk yo, aprann yo pale espanyòl, men donk mwen fin ranvwaye yo la, m ap vini, m ap pase kote w la pou nou ka pale de sa ok, nou pa gen pwoblèm non, m ap vini, babay. Bonswa. Zanmi pa m, kòman w ye la? Sa k ap fèt? Tout moun anfòm, e ou menm? Kòman sa ye? Men chèz wi. Ok. Mèsi. Sa k regle menm kòm aktivite? Nou trè byen, ou konnen, a le chwa. Se yon mòd de vi konsa. Ou te di m ou bezwen m. Oh, bon, ou konnen. Zanmi pa m, poukisa m bezwen w, kouzen m ki vini la, m poko jwenn anyen pou li. Kounye a m te di bon m pale avè w, ou tcheke ou bay pou li, ou te di m w ap vin kote m. M bezwen pou mete l yon kote pou mwen pou l degaje l, pou l ka jwenn yon aktivite pou l fè. Bon, ou konnen l deja, m pa konnen kòman misye ap konprann sa, travay isit pa fasil non, travay yo rèd wi. Wi, mwen te di l sa tou, m te pale avè l, mwen esplike l, mwen di l bagay yo pa fasil. Travay yo rèd, travay yo rèd, e bagay ki gen nan travay yo, fò w pa wobis, fò w pa maledve, fò w pa kèk kritè ladan yo. Fòk ou konpli yo pou w ka travay. Apre sa, ou pa ka travay. Mwen, m te kòmanse pale avè l, men m panse si w jwenn travay la pou li, w ap pale avè l, epitou w ap di l men kisa l ap gen pou l regle nan travay la. Bon, ou konnen gason pa sipoze pè travay. Kot Frédéric ye la? Frédéric! Frédéric! A wi la m ap rele w ou pa janm reponn. Ou di m grangou wi. Ah, kouman w grangou a? Men, ban m on bagay m ap rele w pou m al achte pou ou. Men mwen menm tou m grangou. Ou pa kab di m kounye a ou pa t konn sa pou m te fè w, m t ap rele w, ou t ap di m ou grangou. Vin al achte yon bagay anba a pou mwen. M ap voye w, ou konnen ou pa twò konn pale, fò m voye w pou w al achte yon bagay pou mwen. M ap voye w al achte yon ti bidon lwil pou mwen. Bon, m poze w yon kesyon. Ou menm kouzin, ou pa konn fè anyen non? Kouman m pa konn fè anyen menm? Se pa voye m ap voye w pou w al achte l pou mwen non, men si w la ou pa ka soulaje m, kisa ou ka fè pou mwen la? Tout sa m bezwen ou pa ka al achte. Lè m fè manje a, w pap manje ladan l? W ap di m konsa se m pa itil anyen pou mwen. Non, men di m non, kouzin. E tout sa k nan kay la, yo menm ki fè yo? On lè konsa m ba w fè yon bagay pou mwen, w ap plenyen. E mwen te pale avèk kilòt avanyè. Oh men avanyè ou byen di wi avanyè, men pa jodi a m ba w lajan an non. Vin al achte sa pou mwen, w ap di dame un pote de aceite. Epi w ap di dame un sobre de gallinita. Pou w al achte l pou mwen, kisa ankò? Di lè n fin manje fò n jwenn yon ti bagay pou nou bwè. Di dame un refresco. Refresco. Wi. Lè w rive, dominiken an pa konn ki bagay, w ap konprann. L ap konprann sa w di a depi w gentan di refresco a, l ap konprann. Epi pa al fè tenten anba a non, ale vit piga w mize, lè w vin la pou w ka. Pa gen ayisyèn ki vann nan zòn nan? Pa gen ayisyèn, fòseman e nan men ayisyèn sèlman w al achte. E nan men menm ke e nan men ayisyèn w al achte. E panyòl y ap pale ansanm avè w, espanyòl. Bon, m pa konn pale espanyòl menm. Ou pa konn pale, w a debrouye w. M ta renmen machann ayisyèn m pral lakay. Anben, machann ayisyèn nan menm pral pale espanyòl, pral pale kreyòl ansanm avè w. Li pa pral pale kreyòl ansanm avè w. Li pa pral pale kreyòl avè w e dominiken pral pale ansanm avè w. Men kòb la. Konbyen kòb sa ye? 100 pesos. Sa rele 100 goud Ayiti. Fò w pran responsabilite w, sanble sa pa t di. Wi. Kidonk, nenpòt jan travay la ye, fòk ou degaje w pou travay. Men pa gen pwoblèm non, m ap fè sa, m ap fè sa epi nan jou yo, m ap ba w repons. Fò w ta fè sa rapid pou li mwen, paske li gentan fè yon bon ti tan chita la, fò l ta kòmanse degaje. Señor, a comprar, a comprar sazón concreto. Mira, yo. Pero ven acá, ¿qué es lo que está diciendo? Tú sabes una cosa, pa mete nan manje. Kounya la. Sazón completo. Konkreto, konkreto. Non, an di konkreto. Ou mèt pale kreyòl, ayisyen m ye, ayisyen m ye, mèt pale kreyòl. Ah, ok, ok. Kounya, mwen menm, m wè w la, mwen menm m panse ou konnen, tout moun mwen wè nan Pòl Madyo, m konnen Dominiken yo, m konnen Ayisyen pa gen biznis. Non, ou konnen isit Sendomeng moun yo mele. Ou konnen Ayisyen yo tou, anpil ladan yo, depi yo wè yo gen, depi yo gen biznis, yo pa pale kreyòl non. Non, an ayisyen yo, bèl ayisyen yo mèt pale. Ebyen, ou mèt ban m sa ki rele w konkrèt yo a. E pa konkrèt, konplè, tande. Konkrèt. Sazón konplè. E pa sa, mira, mira, mira. E pa sa. Donk, sa m pa sonje l. Bon, yo di m achte yon bagay la, yon kola wouj avèk ti bonbon. Ah, ok, kola wouj avèk masita. Mira, sa. Masita. Wi, bagay sa. Ah, ti bagay sa, ok, ok. Konbyen w vle ladan? Mèt ban m de, wi. Ok. Sazón konplèt, tande gason. Ou fèk vin isit? Ah! Pa gen anpil tan isi. Konbyen tan w gen isit, gason? Ah! Pa gen anpil tan isi. E ou kontinye konsa, w ap konn pale panyòl. Non, men medam m ap viv lakay yo, pa de mizè y ap fè m pase. Tout kilòt yo fè m lave. Men fò w konn pale, w ap konn pale kanmenm. Yo fè m lave kilòt, lave tout bagay. Sa bon anpil a manti, a bonbon. A bonbon, wi. Bonbon. 25, 15, 40. Non, non, sa, a 20 goud li vann, bagay wouj sa. A 20 goud? 35 goud, ou konnen m pa konn, a wi chè, w ap vòlè m tou. 20, 35. Ban m 65 pesos. Vamos, no quiero. Yo me cepillo en la mañana y Gade pou wè si m pa ba w la plis. Bon. Ou wè kounye a ou pa fè solèy ankò? Ou konn pale wi gason. Eben, ou mèt kontinye konsa w ap konn pale tande. M ale ba yo konklèt la, m kite l. Ou mèt kite konklèt la. M kite. Si kèk. M bliye konklèt la wi. Konkrèt. Li te di m konkreto, konkreto. Non, konkreto. Li pral bat mwen, li pral goumen avè m pou bagay sa. Konkreto. Kouzin. Dat m voye timoun. Dat mwen voye w al achte sa pou mwen. Apa moun pa bezwen mande w sèvis menm? Espre w fè pou m pa mande w ankò? Espre w fè pou m pa mande w sèvis? M voye w al achte sa depi tann dat sa, pa vre? Ou ale anba la pou w al achte yon bagay ou pa janm tounen. Men kouzin, si gen moun nan bagay, nan boutik la, m pa ka, fòk se yo k achte mwen. Dat mwen pral achte, sa vle di se ou sèlman jodi a w al achte, sa vle di mwen menm m al achte m tounen byen vit, ou menm menm ou pa menm ka tounen byen vit. Ekwè ou di m konsa w ta dwe pral anba, al fè kontwòlè. Kot sa song nan? Gallinita m te voye w al achte pou mwen an. E pa konkret ou te di m achte, ou di m di gallinita. An men e li menm ki rele konsa wi, e sazón completo. Sazón completo. E li menm ki rele konsa. Kote l gade kanpe l devan m nan? Men m bliye. Ale, ale, ale dèyè bagay la pou mwen. Ale. A kouzin. Bon, men, men, men. Ale, ale. Kote monnen an menm? Kote monnen an? Ale achte bagay la pou mwen. Ale, ale. Men, gade bouch ou ladan. Fòk mwen gade malè. Lè yo voye w pap tounen, epitou pou yo voye w, premye moun k ap tounen pou wè yo menm. Gade bouch ou ladan. Men Kongo yo vre, jan yo di Kongo renmen manje, jan yo di Kongo renmen manje masita avèk kola wouj. Kounya la, si w te Ayiti, ou pa t ap jwenn sa pou te bwè. Epi lè w vin la, w fè rititi. Nou pa Ayiti mal, w Ayiti bèl, li pa fèt mal. Mwen wè l ap pouse m repons la. M pa pral Ayiti ditou, bèl. M prale men, m ap vini pou m manje, ou menm ki pa t ap jwenn nou. Sa w ap fè la? M te pa, ou konnen m te pale ansanm avè w deja, m te di w konsa, isit la moun pa chita, m gen rad la, m ap fè w pou, m ap mete w nan lari, m pral mete w, tan yo poko chèche w pou travay la, m ap mete w nan lari pou al vann rad pou mwen, paske moun pa chita isi a, wè. Ayiti, yo rele sa yo krèm mayi, men sa yo rele yo krèm mayi, isit la Sendomeng nou rele yo helado. Kouzin m pap ka fè bagay sa, kouzin, ki anba. Ki jan w pap ka fè l la? Ou pa konn abitye vann bagay nan lari. Non, yo pa abitye vann bagay nan lari, e pa konsa yo vann li a. Bon jan yo vann li isit la. Ou wè gason isit, depi yo pa jwenn travay konstriksyon pou yo travay, se sa y ap vann wi. M te gon klòch la ban mwen ki jan, e konsa mwen mennen. Wè sa? Se yon klòch li ye. Lè w wè w ap vann li an, sa vle di m ap montre w. Vini, kanpe la. Leve non. Nan men leve pou m montre w yon bagay m ap montre w. Leve, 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 kanpe la. Men w ap kenbe klòch la, sa se ou menm ki kenbe klòch la. Sa se yon bagay ki nan men w. Si se yon igout nan men w pou pouse l, epi w ap fè konsa. Krèm mayi, krèm mayi. Si se Ayiti w te ye, w t ap fè l konsa. Men kounye e isit Sendomeng ou ye, yo pa konn sa k rele krèm mayi a. Li rele helado. Kounye a w ap mache konsa, w ap di, helado, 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 helado. Llegó helado, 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 helado. Krèm mayi, helado, helado, helado. Helado, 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 helado. Helado, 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 helado. En lò prale, en lò prale. Nan plizyè demach mwen genyen yo, bon, gen travay nan konstriksyon, gen travay nan jaden, gen lòt travay anplwaye tou, men kòm etan done ke w konnen li poko byen pale espanyòl la, e tou depan kote li pral travay la, gen kote, paske gen travay pou fè yo, fòk ou abitye avèk moun ki pale espanyòl, paske moun isit se espanyòl yo pale, fòk ou abitye dabò avèk lang espanyòl la pou w ka fè yon seri de travay yon seri de kote. Men an atandan, kote m konnen ki p ap twò difisil pou yon moun ki poko aprann pale espanyòl, se demach sa yo m ap kòmanse fè pou li avan, jis pou l ka kòmanse aprann pale espanyòl, an atandan mwen ka fè lòt demach pou li kèk kote, lè l kòmanse abitye avèk bagay yo kòman yo ye, m a ka mennen l nan lòt travay. Men kanmenm, de tout fason, m ap kòmanse fè demach la, nan jou yo la, m ap ba w repons lan, ok? Ok, pa gen pwoblèm, mwen menm tou, pandan n la tou, m kòmanse. N ap fini avèk sa, paske mwen trè rapid, m ap kite w la, n ap pale nan jou yo, ok? Ebyen, ok, zanmi m.